Mesye, gen polisye k blese, gen polisye k blese, fè dilijans pou rive pran Kwa Mowo. Gen yon polisye k blese, fè dilijans pou rantre. Mesye Senmak yo, gen yon polisye k blese, fè dilijans pou nou rantre pran kounya la. Mesye yo, m pa konnen, rantre an kontak ansanm avèk INARA, fè nenpòt machin nan rive pran polisye a pou rantre ansanm avè l Senmak an ijans. Mesye voye ranfò, m pran bal nan do, epi Ketè pran bal, lòt nèg yo ap goumen rapid. Voye ranfò mesye. Mwen m vin nan yon kay la, m pa konn kote m ye. Nan kay la menm m pran bal. M pran bal. Èske m gen etalaj m ka al fè la? M panse non. Aprè nou fin tande voice yo, m panse n ap gen yon ide kanmenm de sitiyasyon ke polisye ayisyen yo ap andire. Avan tout bagay, m salye nou e m remèsye chak grenn moun ki fè pati de fanmi sa ki pa regrèt le fè ke yo abòne pou m sèvi yo, pou m chache enfòmasyon nan nenpòt kote l ye a pou m pote l pou nou. Men yon sèl grenn bagay ke m vle ajoute sou sitiyasyon ke polisye sa yo ap andire an Ayiti nan moman an. M pa konnen kòman nou menm k ap tande lojik sa ke m pral fè a, m pa konnen kòman nou pral entèprete l, men sèl grenn bagay m ap mande, m mande kòmsi ak kisa polis yo panse? Ok? Ak kisa yo panse? M ka konprann gen bagay ke ou fè pa amou, sa vle di menm si bagay la gen danje nan li, ou antame l, ou reziye w, ou antre ladan. Men, gen de, kòmsi gen de lojik ou ta sipoze fè. Gen de bagay ou ta sipoze wè aklè devan je w. Pa egzanp, dènyèman, m te pote yon videyo pou nou kote chèf gang Manno t ap pale. Gen yon ti jèn ki t ap poze l kesyon nan yon live sou TikTok kote ke l t ap mande l kote yo jwenn zam pou yo fonksyone, kòman zam fè antre nan vilaj. Grenn bagay ki te retni atansyon m se ke misye di, depi zam antre pou lapolis, sa vle di depi yo voye zam pou lapolis, yo menm tou otomatikman yo jwenn zam. Sa vle di ou jwenn yon leta k ap founi bandi zam e k ap founi polis yo zam. M gen enpresyon bandi yo, yo jwenn pi gwo zam ke polis yo. Oudimwens m te ka di bandi yo, yo jwenn zam avan polisye yo lè zam yo antre konsa. Men kounya, ki kouraj m pral genyen antanke polisye kounya pou m pral pran zam pou m pral kanpe anfas bandi menn? Nan tout peyi di mond toujou gen koripsyon, toujou gen pwoblèm sa yo. Men ou wè Ayiti, li kite ray la, li depase lèbòn. Fanatik mwen yo, m pap pale anpil non. M pap pale anpil. Ret konekte pou yon nouvo videyo. Ciao, à la prochaine.